Ariel Henry tonbe. Madam, mesye, yè, jedi 27 oktòb 2022 a, Ariel Henry tonbe. Li poko bay demisyon men li tonbe. Je vais vous dire pourquoi. Ou gon gouvènman ki gen 3 minis. Voilà, 3 minis. Gen 3 minis la, viza yo revoke. Madam, mesye, Ariel Henry tonbe. Li pa nòmal ou gen 3 minis jodi a ki gen pwoblèm avèk ke Lèzetazini Damerik, ke yo entèdi dantre Ozetazini Damerik. Plis gon chèf, gon moun la nan lapolis la. On wo grade. On wo grade nan lapolis la, gen ankèt k ap mennen sou li. Ki jan jodi a, avèk ki figi Ariel Henry pral kapab kanpe pou l kontinye travay avèk entènasyonal la, pandan ke nan gouvènman pa l la, li gen 3 minis ke yo entèdi dantre Ozetazini? Di m ki jan. Pandan w di yo entèdi yo dantre, ban m raple w, Louko, ke Nasyonzini sot vote yon rezolisyon a linanimite. Kisa rezolisyon an di? Y ap sanksyone gang e ak tout moun k ap finanse gang. Èske nou panse se vre? Èske nou panse se vre? Non, men se yon rezolisyon. Yon rezolisyon li ye. Èske w panse, wi, men li gen dwa fèt, men nan egzekisyon, li gen dwa. Non, men se yon bagay k ap fèt ti pa ti pa. Deja gen aksyon k poze. Gen aksyon k kòmanse poze, gen moun ki pral vwayaje, yo bloke, yo pa ka vwayaje. E pa bare nenpòt la. Bon, mesye, mesye, m ap di nou yon bagay. E pa bare nenpòt la, madanm, mesye. Mesye, m ap di nou yon bagay. Mesye, m ap ban nou manti. Gon bagay ke m pa konprann mwen menm. Gen de lòt la, e paske yo poko pati wi. Se Nasyonzini. Wi, yo poko konn santans yo. A wi. Non, men, non, men gen de bagay m poko ka konprann. Pè Maten. Talè, Pè Maten. Ki kote gouvènman sa soti? Menm gen yo di madanm yo gen pwoblèm la Ozetazini. Yo pa pran syans non. Pè Maten. Tann mwen mesye, ki kote gouvènman sa te soti? Talè, Pè Maten, m al reponn ou. M al reponn ou. Madanm, mesye, Josue. 3 minis yo la, e paske 3 minis kapote tèt yo ale. Kapote tèt yo, wi. Men gen de lòt la gen ti enfrika yo pa pati wi, yo pa pati la pou non. Yo di si. E sa m t ap di nou yè a? Donk si tout. Alò ou mèt ba yo konsèy. Ou mèt ba yo konsèy. Pa pran chans pou ale, paske moun p ap konn afè w lè w pa ale. Lè w pa ale, moun p ap konn afè w. Si yo te ka voye moun, yo t ap voye chèf sekirite yo. Pa pran chans ale, ok. Paske lè nou pa ale, moun p ap konn afè nou. E fòk mwen di n, tande byen sa m ap di nou an wi, madam, mesye, tande byen wi. Tande byen. Madam, mesye, tande byen sa m ap di nou an la. E m espere Ariel Henry tande sa m ap di a. M espere manm kabinè Ariel Henry tande sa m ap di a. Gon sektè nan entènasyonal la ki lave men l deja sou afè Ariel Henry a. Deja. Fòk Ariel Henry jwe byen, fòk premye minis lan jwe byen. Tande byen madam mesye. W ap pale serye la. Nou ap pale o pwòp la. Nou konnen si k ap pale la. Mwen José ap mande klòch pou ou la. Fòk Ariel Henry jwe byen pou l pa genyen entèdiksyon de depa kont li nan peyi a. Hein? Ankò? Te gen l deja. Ou pa sonje te gen l deja? Fò l jwe byen mon frè. Fò l jwe byen. Bon nèg la gen dwa di Paske gon kote k rive, ekoute madam mesye. Ban m fè n konprann bagay yo, gon kote k rive. Lentènasyonal la bouke avè w fè wondonmon. Ebyen m p ap ba w manti, e lè l lage w, nenpòt ki bagay ka rive. E se sa k fè mwen mande pou Félix Badio, nenpòt lè l vle vin pale nan radyo Maten Deba, nan radyo Eklè. Paske Félix Badio klè sou kesyon an. E sòti Félix Badio a, li montre w ke depi l ta kwaze Ariel Henry sou wout li, l ap manje sa. Monchè, sòti sa a, ou konnen gen anpil nèg, gwo nèg isit gen dyare. Gade. Yo konnen yo te fin a misye. Tande mon frè. Badio klè sou kesyon an. E se sa m te di nan emisyon Maten Deba. Lè m te resevwa somasyon, m te di ou ka wè sa s on siyal. Paske Badio ka jodi a antann a 2 nèg pou fè koudeta. Epi l wè ke a nèg li fè koudeta yo, se nèg yo k ap jwi koudeta a, li menm li mete li de kote. Epi s on fo rapò yo fè, yo mete l nan tout rapò a, epi lòt nèg ap banbile. Wi, ou te di sa. Gade, m pa di sa isi a. Bon, kiyès k ap kontan? M fin fè yon bagay avè w, epi kounye a, m wè se ou k ap banbile. Non sèlman ou banbile, ou òganize w avèk yon bagay dwazimen, ou fè yon fo rapò, ou enplike m nèt, ou antere m nèt! Epi, e moun ki premye a, wi, se nimewo 1 an, wi. Gade misye. Sa di ke ou met tèt ou ansanm avèk dwazimen, e ou fè yon rapò tèt chaje, epi ou antere m nèt! Kounye a peyi a, kòm se dwazimen, kòm se blan, epi tout moun kwè ladan l. Men nèg yo te pran, nèg yo te, nèg yo panse yo te pran misye wi. Kisa? Yo panse yo te pran misye. Tande mon frè, non men yo toujou pran Badio. Tout tan ke l pa vin nan Maten Deba yon lòt emisyon pou l bay verite a. Paske Badio m p ap ba w manti, si w vin nan Maten Deba, se pa lajistis ou vini. N ap poze, n ap poze w tout kesyon. Ok, nou klè sou li. Sa di, madanm, mesye, ou pa konn sa k pa pase nan jou k ap vin la. Men bagay la, bagay Badio. E Ariel Henry dwe fè anpil atansyon, madanm, mesye. Bagay Badio a se yon yo di l ye. Se yon bagay yo di. Pa gon moun kòmsi ki parèt ki di w tèl bagay. Se yon bagay yo di. Yo di, yo di. Yo epengle epi fò ka di se yon Entèvyou pou l bay. Ou konn ap gade foutbòl ameriken? Foutbòl ameriken. Ou wè lè quarterback la ap kouri ak boul la epi tout moun kouvri l. Bon, fonse sou li. Se yon bagay konsa. Kòrèk. Donk konprann byen, madanm, mesye. Èske nan moman n ap pale la gen 3 minis nan gouvènman an, yo entèdi yo dantre Ozetazini. E y ap tann demisyon yo dan lè 24 a 48 è. Si yo pa fè l, si yo pa demisyone. Y ap fòse yo demisyone. Y ap fòse yo demisyone. Le secrétaire d'État américain. Mesye Enfòmasyon! Enfòmasyon! Isi. Maten Deba! Sekretè Deta ameriken an, li gon pelerinaj l ap fè Kanada. Enben, mesye Blinken sot Kanada la a pou fòse Kanada pran tèt misyon ki ta fòs miltinasyonal ki ta dwe anvayi peyi a. E se pa kado li fè Kanada. Se pa kado Se pa kado l ap fè Kanada. Se bagay politik, bagay enterè, gwo enterè. Pierre Martin, Kanada pa dakò. Sa w di m la a? A ben. Oubyen l poko dakò? Tande, Kanada pa dakò. Kanada pa dakò, non. Minis afè etranjè kanadyen an, Madam Mélange, li di se Ayisyen ki pou chwazi moun ni. Se Ayisyen ki pou deside, se Ayisyen ki pou konn sa y ap fè a peyi a. Jan yo abitye di l. Mèsi anpil Luckson Sainvil. Sa se dènye enfòmasyon m ap ban nou. Le secrétaire d'État américain, mesye Blinken, li te Montréal. Li gon pelerinaj l ap fè avèk Montréal. Alò se Mélanie Joly. Mélanie Joly. Yeah. Ok. Ki l al konvenk Kanada pou Kanada pran tèt fòs miltinasyonal ki ta dwe vin ann Ayiti a. Moun Kanada yo, otorite kanadyèn yo, yo di pa gen bagay konsa menm. Nan dosye Ayiti a, fòk se Ayisyen ki pou deside. Paske se Ayisyen k ap soufri. Paske se Ayisyen k ap soufri. Nou te di l isi a nan Maten Deba. Daprè w mwen, ou panse ke yon okipasyon ap fasil pou blan? Men se, nou di bagay sa la lontan wi. Paske tout, Madam, mesye! Tout fòs yo gen yon kou wi. Gade! Gen yon kou! Gade mon frè. E pèp ayisyen tou. Ah wi. M konn Ayisyen t ap al touye yo. Pèp a te ta tout. E sa fè m wè Bahamas k ap di l ap vin la, m pa konnen. Pèp ayisyen pare pou goumen avèk kèlkeswa sòlda k sot ki rantre nan peyi a kòm fòs miltinasyonal. E sa fè mwen di nan Maten Deba, mwen di nan Maten Deba, mwen di nan Maten Deba e mwen di a kèlkeswa moun k ap tande a, ke m gen chans rankontre, kèlkeswa fòs miltinasyonal k ap vin nan peyi a, fòk gen yon anvlòp, fòk gen yon anvlòp dèd o devlopman. Ou pa ka bay pèp ayisyen de soufrans. Ou pa ka mande l pou l aksepte pou gen yon fòs miltinasyonal ki vini pandan ke l rete nan mizè, nan grangou ke l ye a la nan moman an. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sa k ap pran sou Ayiti kòm desizyon, fòk gen yon anvlòp dèd o devlopman. E si pa gen anvlòp dèd o devlopman, okipasyon fòs miltinasyonal, li pral fatal pou lentènasyonal. Daprè mwen menm, se enbesil Kanada ye ki fè ke yo pa aksepte a. Yo ta byen renmen vin la. Enben yo di non, se Ayisyen ki pou deside. E sa fè jodi a Maten Deba, wè la nou fè yon emisyon istorik. Se 2 pwopozisyon reyèl ki la vrèman, paske lekip konpwomi istorik yo gen moun avè yo. Ok? Boukliye, Pitit Desalin, AC yo gen moun avè yo, Moïse Jean Charles gen moun avè l. Paske lòt pwopozisyon pa gen, m poko wè sa lòt pwopozisyon gen avèk yo. Ou pa panse ka gon twazyèm k ap vini? M pa konnen, men fò l gen moun avè l. Fò l gen moun avè l, Pè Alò mwen m t ap swete ke twazyèm yo, yo alinye yo, si yo konprann, dimwen si yo mache nan sa KTPS lan, yo mache ladan l. Si yo mache nan, olye y al fè yon lòt, paske sa n ap fè lontan. Josue, N ap fè sa lontan la. Menm si vin gon twazyèm, li p ap gen okenn chwa ke chita avèk KTPS, li p ap gen okenn chwa ke chita avèk konpwomi istorik. Chwa se chita ansanm. E di ke nou rive nan yon kafou, madam, mesye, se nou ki pou deside paske blan pa vle nou ankò. Blan pa vle pran desizyon pou nou. Se nou ki pou pran desizyon kounya la e mentnan. Mentnan se pa yon kesyon de Moïse Jean Charles, li pa bon, li pa sesi, se pa yon kesyon de Bouclier, se pa yon kesyon de AC, se pa yon kesyon de pitit Dessalines, se pa yon kesyon de Kado, de Montana, de Penn. Nou pa la. Se yon kesyon d'Ayiti li ye. Ki depasman n ap fè pou nou antann nou sou yon bagay, vi ke nou chak nou gon kòd nan men nou, nou chak nou oblije sou tout bagay nan peyi a, kòman n ap antann nou la pou n kapab retire peyi a nan. Paske madam, mesye, laissez-moi vous dire une chose. Ariel Henry tonbe. Madam, mesye, yè, jedi 27 oktòb 2022 a, Ariel Henry tonbe. Li poko bay demisyon men li tonbe.